Nan mwen. Si m pa t reyini avèk nou aprèmidi a la ankò, m pa t ap santi m alèz. E m kapab di nou, pou tout moman m fè ansanm avèk nou, m ap travay ansanm avèk nou. E sila yo ki te ban m tout atansyon yo, mwen felisite nou. Non sèlman m felisite nou, e m ap swete nou menm ki pral antre nan klas siperyè. Menm jan m te konn travay ansanm avèk nou. Swiv mwen. Menm jan m te konn travay ansanm avèk nou, nou te konn ban m atansyon nou. Nou te konn fè devwa, etidye leson nou. Pandan nou pral moute nan klas siperyè. Rann mwen sèvis la. Rann tèt nou sèvis la. Rann Dye sèvis la. Toujou etidye, fè devwa. Lòske w nan klas siperyè a, ou ale nan yon lòt klas. Jiskaske ou rive kote ou vle rive a. E m kwè Dye nan amou l, li p ap manke pa beni. Mèsi pou tout pasyans, pou tout tan m te fè ansanm avèk nou an. An gwo, m kapab di, nou fè kè m kontan. E sa ki fè m plis kontan, depi nan premye kontwòl, rive nan dènye kontwòl, e m santi m gon kè kontan atravè de elèv ki pwouve m e ke yo vle travay. E yo pwouve m kote yo rive a, y ap kontinye travay. Se pou rezon jodi a, m ap chwazi, m ap chwazi ofri yon kado avèk Frenette. Avèk de loreya, m kapab di de loreya pou klas sizyèm ane. Pou klas sizyèm ane. E pou efò yo, avèk sa, y ap kontinye fè plis efò toujou. Nou genyen liv sa ki se yon liv, Innovation de la chimie industrielle. Aprann en quelques jours sans professeur. Gen anpil moun ki pa t atann avèk sa. E m pa t di nou ke m t ap ofri nou kado sa. Anndan liv sa, li gen yon pakèt bagay ki kapab pèmèt nou yon bagay demen si Dye vle. Ladan l, menm si w pa vle aprann tout, men de grenn, twa grenn, mete yo an pratik. Demen si Dye vle, li menm, li kapab ede w ansanm avè l. Liv sa a, demen si Dye vle, li kapab leve w atè. E m swete ke nou pa chire l, nou pa sal li. Travay ansanm avèk li. Demen si Dye vle, konsa lè nou kwaze ansanm avèk mwen, n a di m, men sa nou fè nan liv la. E n a remèsye Dye, nou pa bezwen remèsye m, paske se atravè de Dye ki fè m kapab remèt sa aprèmidi a. Se pou rezon n ap rele. Ki se non sèlman ki se prezidan klas ki ap fè efò depi an premye kontwòl rive nan dènye kontwòl. Li toujou bay bèl mwayèn li, se pou sa m ap ankadre l ansanm avèk liv sa. Mèt la tou fè l kado kamera. Fè l kado. E non sèlman li se prezidan klas la, li te ban mwen tout atansyon l. Li toujou etidye, fè devwa l. Li pwouve m ke li vle rive kote l vle rive a. E pou rezon sa, m rele dezyèm moun nan, ki se. Èske ou konn kiyès m pral rele ki se dezyèm moun nan? Èske ou konn kijan l rele? Non sèlman li se prezidant e li menm li se vis prezidant klas la. Sa vle di kòmsi se nan yon, nan, kòman m te ka di sa? Se yon polemik, yo t ap travay ansanm, yo t ap wè kiyès k ap kite pou lòt. Non sèlman li kòmanse depi alabaz, li toujou kenbe menm tonbe, li toujou rete nan menm liy nan. Li premye premye kontwòl, li premye dezyèm kontwòl, li premye twazyèm kontwòl. Sa se yon gras Dye fè. E pou rezon sa, n ap remèt liv sa avèk moun ki t ap mache. Gade kamera, ou p ap kraze l non. E an gwo, m kapab di Dye ankò, l ap kontinye beni nou, l ap kontinye beni nou, l ap kontinye beni nou. E ankò, nou genyen sila n ap gade, se pou yo de a toujou. N ap remèt li avèk prezidant lan. M panse ke nou satisfè a. E an gwo, se pou m pwouve nou kòman mwen vrèman apresye travay la, pou kouraj nou, pou kouraj nou ban mwen, nou pwouve e ke nou t ap travay pou nou te ale nan yon klas siperyè. An gwo, mwen pa p di plis, si toutfwa yo gen grenn pawòl, y ap ale sans avè m. Pou mwen menm, mwen fini pou jodi a. Mèsi, mèsi, mèsi. Bonswa, prezidan. Kòman lekòl la te ye pou nou? Trè byen, gras a Dye. Pou jan travay ou pase sou pra avè nou. Pou jan nou konn pa konprann avè nou, nou pase avè nou. Mèsi. Konnen gen timoun k ap sot nan lekòl la, e genyen k ap ret nan lekòl la. Tout timoun k ap ret nan lekòl la pral nan fache, pa fè bouch li pale. Lè l ap esplike nou yon bagay, l ap fè, lè l ap esplike nou devwa, prete atansyon. Tande sa l ap di nou an pou nou te ka, lè n al konpoze pou nou te ka pase, pou n al fè lòt klas siperyè. Sa m te gen pou di. Ke Bondye beni nou, ke Bondye rete avè nou, pase yon bon vakans. Se sèl sa m te gen pou di. Bonswa, prezidan. Kòman w ye? Ou santi w anfòm? Bon, mwen menm mwen trè byen avèk Jezi. E, so, m pral poze w yon kesyon. E, mwen santi m alèz nan moman sa la. M santi m trè kontan. Pandansetan ou pral kite, di m kijan w te santi w? Kijan w te santi w nan klas la avèk zanmi w yo? Kijan w te santi w avèk tout kamarad ou yo? E timoun yo ki ap rete? M ta renmen w kite yon grenn konsèy pou yo. Sa se pawòl pa m ansanm avèk ou. Jwèt pou ou. Rilaks ou. Ou te santi w trè byen, yo pa t konn fè w anyen ki mal. Yo pa t konn piskannen w, yo pa t konn mòde w. Yo te konn mòde m, yo te konn piskannen m. Men nan mòde, piskannen, èske kòmsi se yon jwèt oubyen tout bon, yo te konn fè w kriye? Di m, di m non. Yo pa t konn fè w kriye. Kòmsi pichkannen, mòde a, se yon jwèt ki te konsa, pa vre? Pa vre? Se yon jwèt ki te konsa. Alò, m santi m trè fyè avèk prezidan mwen aprè. M ta renmen, prezidan komite klas la, m ta renmen ou pase devan la ansanm avèk ou. M ta renmen yo pase devan la ansanm avèk ou e m swete ke yo chak ki pral pase a yo gon grenn mo y ap pataje ansanm avèk non sèlman pwofesè yo e konsèy. Président de classe sixième année. Bonjour les élèves. Mwen se vis prezidan. Konsèy se pou n travay, nou fè plis efò pou nou ka rive nan plas yo. Bonsoir les élèves. Chelima, se pou lè yo nan klas la, se pou yo respekte tèt yo ak konsyans yo, se pou yo etidye, pou yo bay devwa, pou yo fè, pou yo pa pou lè al konpoze Bonjou les élèves, ankouraje l travay byen, on jou pou ka pòtpawòl pou ka sove tèt ou. Mèsi. Elèv. Bonswa. Y ale yon lòt kote. La, men kote y ale a, pou yo pa fè mèt e madanm yo pale a, pou yo pa fè yo pale, pou yo toujou rete janti. Men, nenpòt kote yo ta ale a, oubyen menm si yo ta ret la, pou yo pa fè dezòd. Se sa m ta Mèsi. Konsèy m ta bay timoun, pou lè yo ba yo etidye, pou lè yo ba yo fè devwa, pou etidye, pou lè ap eksplike yo, pou yo rete, pou yo pa fè dezòd, se sèl sa m ta di. Mèsi.